Pou ka konnen kòman pou plase moun ou yo nan ekip ou a, ou wè la nou sou back office ou a pandan ke ou sou biwo la, w ap klike nan, ou prale nan paramèt, men etan done nou sou telefòn, nou prale nan 3 ti bar sa yo ki adwat, anlè nèt adwat la. Nou klike sou li. Answit, li ba nou yon kote ki make kont. Nou pral sou kont. Lè nou rive sou kont, nou ap klike kote ki ekri paramèt la. Settings, an franse, paramètres. Nou klike sou li. Lè nou rive sou li, li pral ba nou 3 riban. Ok. Li ba nou tout enfòmasyon ki konsène kont nou an, non, prenon nou, tout enfòmasyon nèt. Answit, li gen yon lòt riban ki make kòman pou plase manm yo. Gen yon lòt riban ki montre w ki kote pou ale lè w bezwen chanje password ou. La nou bezwen chanje, nou bezwen gade kijan pou nou plase manm yo. Nou ap sèlman klike sou Member Placement. Epi, piske ou menm ou bezwen plase moun ou yo agoch e adwat, moun w ap mete agoch la, ou klike la, ou sou Place on my left side, answit ou fè sauvegarder. Tout moun ki ap vini apre yo, byen antandi, plasman se avan pou fè l. Se pa lè w fin enskri moun nan pou fè plasman non. Se byen avan moun nan enskri sou link ou an pou gentan fè plasman davans. Depi moun nan gentan fin enskri, ou pa gen anyen w ka fè pou li ankò, ou pa ka retire l pou mete yon lòt bò, sof si moun sa pa ta gentan peye package, ou ka fè l kreye yon lòt kont, lè sa l ap bezwen yon lòt username avèk yon lòt email, piske l p ap ka kreye kont lan avèk yon username ki itilize deja, ni ansanm avèk yon email ki itilize deja. Si w te vle plase moun nan adwat tou, ou t ap sèlman klike Place on my right side, answit ou t ap fè Save. Twazyèm fason ou ka fè plasman, ou ka plase moun nan anba yon fiyèl ou. Ou ka deside ba yon fiyèl ou yon lèg. Pa egzanp la, mwen gen Doc Flo, mwen ka di mwen vle pou moun mwen pral enskri apre yo tonbe anba Doc Flo, notaman adwat li. Pa egzanp, mwen fè Doc Flo, epi mwen di pou li tonbe adwat li, answit mwen fè sauvegarder. Riban vè sa vle di nou, moun nan ap tonbe egzakteman kote m te di l tonbe a. Li ap tonbe agoch, paske nan premye rekèt mwen an, m te mande pou l tonbe agoch. Answit, mwen mande pou l tonbe adwat, li di m wi, moun nan ki ap vini apre a ap tonbe adwat. Epi mwen mande l pou l tonbe fwa sa adwat, men anba yon fiyèl mwen ki rele Doc Flo. Li di m, ben wi, nou ap fè l tonbe kote w mande l tonbe a. Vwala, donk se konsa nou fè plasman pou nou ka asire nou nou byen plase fiyèl yo pou si se 4 moun sèlman ou ta pral jwenn oubyen 2 moun sèlman ou pral jwenn, pou ka asire w ouvri binè w. Paske ou ka met nenpòt 10, 20 moun, depi ou pa mete youn, ou pa mete agoch e adwat, binè lan ap still rete fème. Ouvèti binè lan, li vle di mete yon moun agoch ou, yon moun adwat. Pou moun ki pa vrèman konnen kisa sa vle di binè lan an marketing, li vle di se 2 janb ou genyen pou mete yon moun nan chak janb lan, avèk teknik sa nou sot montre w la, chak platfòm yo gen fason pa yo yo montre w pou plase moun yo, men nan Code One se konsa ou mete moun agoch e adwat ou. Ainsi de suite. E pa bliye nan Code One, tout premye gen, tout lajan kach w ap touche nan men w premyè fwa, li kòmanse pa sa nou rele ouverture binaire lan, ki se teknik ki pèmèt nou mete downline agoch e downline adwat nou. E nan kad moun ki benefisye yon debòdeman, moun upline yo ap travay byen, depandan de ki kote ou plase w pa rapò ansanm avèk upline ou, se li menm ki debòdeman w. Pa egzanp, mwen pral montre n sa t vle di a sou kont pa m nan. E mwen menm, sa se mwen menm. Mwen se Sann 2021, gen Sann 2019 li menm ki se upline mwen. Lè w ap gade flèch la, flèch la bay vers la droite. Sètadi, mwen plase adwat vizavi de upline mwen ki se Sann 2021. Debòdeman natirèl mwen, sa yo rele debòdeman natirèl mwen an, se adwat li ye. Dikou, m ap mete plis moun nan bò goch mwen, mwen p ap bezwen mete anpil moun nan bò dwat mwen, tou senpleman paske lè upline mwen mete moun, moun upline mwen mete yo ap ban mwen pwen tou. Ou menm si w pa benefisye debòdeman natirèl, sa ap mande pou w travay ni bò goch ou, Ni bò dwat ou. Men depi w ka gade ou wè san ou menm ou poko travay, ou gen pwen ki ap tonbe nan bò, nan bò ou wè pwen ap tonbe se pa ou k mete moun nan, se li menm ki rele debòdeman natirèl ou. E depi upline ou ap travay byen, debòdeman natirèl ou a, w ap sèlman mete yon grenn moun ladan l. Aprè sa, tout lòt moun yo, w ap mete l nan bò ki pa nan bò pa rapò avèk upline ou an, ki se nan ka pa m nan, ki se bò goch mwen. Epi tout lòt moun upline ou mete, y ap tonbe nan debòdeman natirèl ou, y ap vin ba w pwen otomatik. Donk moun sa yo, se pa sou link pa w y ap vin enskri lè sa. Tankou dragon 2019 sa, malgre se yon dragon andòmi, dragon sa pa reveye fasil. Dragon 2019 sa, se upline mwen ki mete li. Donk, lè dragon sa a travay oubyen lè l te mete dragon an, mwen te gen pwen. Moun sa a se pa sou link dirèk mwen li ye, se sou link upline mwen, se sa nou rele lèg. Donk, se pa mwen menm ki mete l sou link dirèk mwen, se upline mwen ki mete l. Menm jan nou menm tou nou ka wè gen anpil moun ki tonbe anba nou nan binè nou, lè nou ap gade nou wè yo tout anba nou, se pa nou menm ki oblije mete nou. Lè sa moun sa yo, piga nou konte yo pou nou panse yo pral ba nou, yo pral ba nou avantaj nan streamline nou, paske se pa nou menm ki mete yo, moun sa yo pap ba nou avantaj tou nan matching bonus nou, paske se pa nou menm ki mete yo, se upline nou ki mete yo. Se moun fiyèl nou mete yo ki ap ba nou matching bonus, men moun upline nou mete yo, yo pap ba nou matching bonus. Donk, an rezime, pou fè, pou byen plase moun sou link ou, ou ale nan kont, lè w soti nan kont lan, ou ale nan paramèt, lè w rive nan paramèt la, ou klike sou sou plasman manb, epi ou klike agoch, si se agoch ou vle mete l, si se adwat ou vle mete l, ou klike adwat, answit ou fè save, si se an anglè, e si se an fransè, ou fè sauvegarder, epi ou fini.